wè m non. Lè w gade la, Ayisyen pa konn kisa yo vle. Pou yon ti jèn kanpe, pou rive nan lòt peyi, pou jwenn gwo opòtinite sa pou kapab pèse nan foutbòl. Epi pou chwazi pou se sove, w al sove nan peyi moun yo. Bagay sa a, se yon bagay ekstraòdinè. Paske, se paske edikasyon nou, nou menm Ayisyen, koz nou pa ka fè anyen ki bon menm. Ti jèn nan e gate avni l. Konnen sa vrèman fè m mal pou ti jèn nan paske l pa konn sa l fè a. W ap gade yon ti jèn konsa pou se nan.